Alo? Wi, se frè Gab, wi. O, Jezi! O! Pa bezwen mande kòman w ye, ou menm ou toujou anfòm. W ap vini trè byento? Ah, n ap tann ou wi, men mond lan santi kri wi. Gen anpil bagay k ap pase anba syèl ble sa, Instagram live. Ou wè yo? Ah, ok. Wi, ou gen yon mesaj pou m bay moun sa k ap gad videyo a pou ou? Sa w gen w plen konsa, yon grenn ou bwè? Poukisa lè Bondye di li pral beni w, ou doute? Tandiske lè vwazen an di l pral manje w, ou gentan al lapriyè, w al nan jèn osinon al nan peyi w pou li pou w ka al kontrekare l. Ou plis kwè nan dyab ke Bondye? Ou pa wè souvan nan pwotestan, nou plis konn ènmi nou ke n konn alye nou? Nou konn non tout demon, men konbyen non zanj nou konnen? Nou konn pifò non Satan genyen, men nou konn tout non Bondye genyen tou? Ban m di w, ou plis konn dyab ke w konn Bondye, e sa fè lè Bondye ap aji dèfwa w tonbe nan konfizyon, w pa konn si se Bondye, si se dyab. Zanmi m, aktyèlman la, vi ke w ap viv la, moman ke w ap pase yo, yo nan avantaj ou. Bondye pa janm fòme yon moun ke l pa pral itilize. Bondye p ap janm pran yon vè pou l lave san ke l pa pral bwè ladan l. Si w wè ke Bondye ap fòme w, se paske demen si Dye ve l pral itilize w. Vwala. Anpil fwa nou toujou konfonn eprèv avèk pèsekisyon. Ban m esplike w. Pèsekisyon pa sòti de Dye. Dèfwa l ka sòti de Dye, si w nan zòn de konfò w. Men eprèv, li sòti dirèkteman de Dye, non pa di dyab. Tantasyon sòti nan Satan. Nou la? Lòske Bondye ap epwouve w, se yon bagay ke li pral ba ou. Ou pa konprann. Lòske Bondye ap epwouve w, se tankou yon traktè k kòmanse kraze yon wout pou l al pase asfat. Depi w wè traktè kòmanse ap kraze wout la pou yo mete yo a nivo, ou mèt konnen kamyon asfat la gentan la deja. Menm jan tou, depi w wè Bondye ap epwouve w, ou mèt konnen benediksyon an gentan la. Anpil fwa, nou mande Bondye maryaj, men n poko prè pou maryaj. Bondye oblije kounye an fè moun kòmanse ap antre nan manman nou, fè moun joure nou. Sa vle di l kòmanse ap prepare nou pou n kòmanse resevwa chòk, paske maryaj pa yon blag. Lè Bondye pral ba w swa vizyon an, l gentan vin ba w pwovizyon avan. Ou poko konprann anyen. Lè w mande Bondye yon travay, w ap wè somèy ou kòmanse koupe depi 4, 5 è di maten. Bondye kòmanse ap antrene w pou leve bonè. Vwala. Prèske tout moun konn pawòl Bondye pwononse sou yo, men pa gen moun ki vrèman konn ki wout Bondye ap fè. Lè Bondye vle mennen w Kanaran, li pase devan lamè wouj pou l ka fann lanmè wouj pou l ka ba w pase. Sa vle di pou l ba w nouvo temwayaj. Chak kote Bondye ap rive, l ap toujou kreye yon mwayen pou w ka konnen l pi plis. E sa fè w ap wè, Bondye fè wout la long espesyalman pou l ka pale avè w. Paske si Bondye gentan met. Ou konnen wout la k long devan w lan, se Bondye menm ki fè l long, paske Bondye renmen konpayi w, li renmen lè l ret avè w. E ou menm ki pa konn valè sa, w panse se sèl ou menm ki bezwen prezans Bondye. Men Bondye tou l bezwen prezans ou, paske il est le Dieu d'amour. Dèfwa Bondye fè wout la long espesyalman pou l ka fè plis tan ap pale avè w. E dezyèmman, Bondye konn fè wout la long espesyalman tou pou gen kèlke fo zanmi pou yo ka kite w, kèlke trèt pou w ka wè vizaj yo, pou gen kèlke moun ki pa ta sipoze sou ou, pou w ka gentan pran kontwòl yo. Sa e Bondye. Tandiske, ou menm ki pa konprann anyen, lè Bondye ap fè wout ou egare, ou kannannan, w ap rele anmwey ou pa konnen. Non, je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin que tu aies un avenir et de l'espérance. Layite kò non, pitit. Ouvè kò non. Menm tou di nou sa. Ban m ranje kò m. Ou konnen yon ti diri san pay m ye nan Jezikri. Tout ti bebe pa gen menm mòfoloji. Tout ti bebe pa fèt menm jan. Gen ti bebe pwès, gen ti bebe ki fèt tou obèz tankou mwen menm yo te fè. M kwè e te nan yon ti plat wi yo te mete m tèlman m te piti. Bon, m pa konnen e mwen ki pou ta di sa. Men gen timoun tou e nan bout bonm. Gen timoun se tou nan bèso, gen timoun se yon kabann ou achte pou li. Yon kabann king size, tèlman l gwo. Men ban m di w, men tout timoun sa yo gen menm misk. Apa de pwa yo konn ti jan chanje, men prèske tout moun gen menm misk. M gen bisèp, lòt moun gen bisèp. men sa k rive, yon nèg k ap fè bodybuilding avè m se de moun diferan. Poukisa moun sa pi gwo nèg pase m? Poukisa? Li fè spò, m pa fè. Paske lè l fè konsa, pektoral gentan di w alo, men menm lè m fè konsa, e zo kòt mwen griyen. Ou gentan konprann. O Senyè, fè m jwenn yon altè non, m konnen ou menm ki tou pwisan, ou menm ki mèvèye. Fè m jwenn yon altè non, pa lafwa, se pou yon altè vin nan men m. Pa lafwa, m kwè l, m kwè l, m kwè l. Waw! Wè, depi w pa doute zanmi m, sa w mande w ap jwenn li wi. Anvan m fin esplike w sa, ban m fè yon 10. 1, 2, 3, 4, 5, non, Kòm e 10 m te di ban m fè lòt 5 la sa, paske m pa vle panche de bò. Gen de pwoblèm ou wè Bondye voye se yon altè li ye. Li pa la pou l touye w, men li la pou l vann pi fò. Paske levanjil se pa yon kesyon de bèl pawòl, levanjil se yon kesyon de eksperyans. On moun, ou gen dwa gen vitès, w ap bouke kanmenm, men levanjil se andirans, levanjil se anndan, levanjil se motè. Ou mèt wè nèg la cho nan ministè, l ap rive yon kote l ap bloke, paske levanjil depi w vyole yon etap, dyab la ap vyole w a tap. Tankou ti altè wouj sa w sot wè a la, li se yon ti bagay piti. Pou mwen menm, li se yon gwo bout tonton, men pou yon lòt moun, li ka leve l an yon dwèt. Tandiske gen moun ou ka wè, espirityèlman, ou wè pwoblèm nan parèt twòp pou ou menm, men pou li menm, li leve l avèk yon dwèt. Tandiske pou li menm, li ka wè l parèt twòp, men pou yon lòt tou, lòt la wè pwoblèm nan twò piti.